te trè difisil pou timoun ki la yo, men te trè difisil osi pou paran yo. Ane sa a, nou te wè anpil lapenn. Se yon ane nou pèdi yon prezidan. Se yon ane ou gen anpil moun ki mouri nan tranblemanntè, nan aksidan ensandi Okap. Men se yon ane tou ki pèmèt nou di ke nou se yon pèp ki reziste a malè. Nou mete sou pye yon gouvènman, e yon gouvènman ki vle rasanble tout moun. Rasanble moun ki andikape, kankou moun ki pa gen andikap. Nou vle rasanble moun ki kontan, kankou moun ki gen lapenn. Nou vle rasanble paske nou vle gen yon sosyete ki enklizif, sètadi ke yon sosyete tout moun jwenn plas yo. Dabitid nou konn di timoun se lavni yon peyi. Men m ap di nou jodi a, non sèlman timoun se yon lavni yon peyi, men nou menm timoun ki la, nou se avni Ayiti. Nou gen patisipasyon nou pou nou pòte kankou tout lòt yo. E kankou tout lòt yo, kalite nou genyen, don ke nou genyen, kontribisyon nou ap pèmèt ke peyi a ale de lavan. Mwen kontan ke m genyen de kolaboratè nan minis afè sosyal, nan sekretè deta ki pèmèt ke nou rasanble ansanm pou ansanm nou fete ane sa k ap fini an. Se yon rasanbleman ki fèt nan kouri e m apresye o nivo ministè afè sosyal la, o nivo sekreteri deta, kreyativite nou genyen pou n pèmèt ke nan yon tan trè kout, nou rive bay jwa a timoun ki enpòtan pou nou. Timoun andikape yo, se timoun ki enpòtan pou mwen. Pandan 30 an, toule vandredi, m te rezève vandredi apremidi yo pou yo. Pandan 30 an, nan lekòl Sen Vensan, pou moun ki konnen. Mwen vle di nou, ane a ap fini, men nou gen pou nou bati yon Ayiti pi bon. E ane pwochèn nan, gen anpil efò pou nou fè pou ke Ayiti pi bon nan ane 2013 lan, 2012 lan, paske sa l te ye an ane 2011. Mwen vle pwofite de okazyon an pou m di nou tout, bonne et heureuse année. Leta konsidere timoun ki gen andikap yo tankou tout timoun e Leta dwe fè yon pli gran efò pou nou. Bòn ane, jwaye Nowèl a nou tout, ke lanmou ke nou gen nan kè nou, nou pataje l avèk nou tout. Mwen vle di an patikilye manman yo, papa yo, mèsi paske nou mennen timoun yo la. Mèsi paske n ap edike yo pou le bien de la nation. Merci beaucoup et bonne fête.